Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? E DJ Paola, ki antre nan kay la. Pou jodi, e vandredi 13 septanm 2024 la, ki pot boul pou kraze. E, mezanmi, e, yè ki te 12 la, yè ki te 12 la, m te lage yon videyo kote ke yon peta pa tire menm, yon peta pa tire. Eben, jodi a la, sa m vin fè, e boul sa yo, tande byen sa m pral di a, boul sa yo ke m pral bay la, analiz sa m pral fè la, e se boul yo gen korespondans avèk dat di jou a. A di lè m di korespondans avèk dat di jou a, se yon seri de boul ki konn monte nan dat sa menm, dat 13 la. M toujou remake, m fè analiz, m rale boul, m rale pakèt ide pou m jwenn boul ki konn soti nan dat sa. Ebyen, sa vle di ou menm k ap gade videyo a, zanmi m, se pa peye w ap peye pou kite yon grenn like, se pa peye w ap peye si w kòmante ou di e ki jan w wè travay la, ki sa w panse de etwal la, etwal la frape zanmi m, san ipokrizi, etwal la frape, e m te pote etwal la pou nou, ou menm ki pa t, ki potko gade, moun ki konn fè tchèk, ou mèt ekri tchèk etwal la sou YouTube, ekri tchèk etwal, e mwen si e sèten, selon flix ou, si ou se yon moun ki konn gade m anpil, w ap wè videyo a monte an premye, epi w ap gade tchèk etwal la, epi pou konprann. Men tchèk etwal la bay, yè swa l bay, se avèk boul New York yo sèlman fè l, yè swa l bay, e 80, e 76, 97. Epi yè li te bay, malgre lè m fin fè l la, m di rès boul yo ka tonbe, li te bay 78 nan jou sa, enben. Zanmi m sa pa anpil. Ann al pran ti boul m pote pou nou jodi a ki se dat di jou a. Vle di boul ki toujou tonbe nan dat sa. Premye boul la se 71. 71 se yon boul ki renmen tonbe nan dat 13 la. Pa neglije jwe l, pran l, mete l nan fich ou, 17 71. Se de dat li renmen tonbe, m renmen swiv li, se le 13 ak le 18. Dat 13 la, se yon seri de, e m ap gade yè, pran tchèk mwen fè dat di jou ki te ban m swa 97 ak tout loupin li. Sa vle di lè boul la, li ban w sèlman 97, men lè boul la gen loupin ou jwe loupin nan. W ap gade sa nèg yo fè nan sware, yo fè sa efektivman. Ebyen, jodi a la, ou ka wè menm tchèk sa pouse nou 71. Se rezon sa ki fè m di mete 71 nan fich ou. Dezyèm grenn boul nou genyen ki pa lòt ke 60. 60 06. Pa neglije jwe l. Se yon trè, trè, trè bèl boul. Epi, pou twazyèm grenn boul, m prale vit. Paske gon seri de bagay m ap esplike nou. Se 16, 16, 16 61. 16 61 se inik boul ki sou afich la la. Ou sipoze jwe pou plis kòb paske si w ap kontwole nèg yo ap bay bòlèt la sou ton, lè m di sou ton an, nèg yo bay 96, nèg yo bay 76 pou n arete 16. Sa vle di, selon jan m fè l la, ou kapab wè ki nan ki tiraj li plis pwobab, paske ou gentan wè ki tiraj k ap fè son sa. E pou fini, nou gen 07, 07 se yon boul ki renmen soti nan dat 13 anpil, se nan de dat ki renmen soti plis, se dat 13 avèk dat 25. Sa vle di, ou menm k ap jwe bòlèt ou gentan gòyte. E moun boul pè yo, moun boul pè yo, si w travay etwal la maten an, w ap wè boul pè yo ba w, li ba w 88. Li ba w 88, men, konn 88 fè dezyèm lo, anpil moun pral kouri dèyè 33, paske 88 egal 33, e dèyè 08 ki bay nan jodi a, nan yo kapab pouse w 33 vre. Sa vle di w ap gentan gon ide pou moun boul pè yo. Mezanmi, e m ap travay konsa maten an la. Boul sa yo sipoze tonbe maten an la menm. Epi aswè pou n al travay etwal la pou n fè kòb. N al travay etwal la avèk boul e nou.